Bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap tande ti videyo a, non pa mwen se Merline, nou tout konnen sa deja. Pa bliye ale sou chanèl YouTube mwen an, ban mwen yon grenn abòne epi like avèk chanèl la, tanpri sipòte pitit fi nou. Mezanmi gen anpil moun k ap ekri m sou Messenger k ap mande m èske mwen gwo konsa vre. Men mwen menm mwen pa gwo, jan nou wè lè m fè lòt videyo yo, mwen mete telefòn nan yon jan pou m ka parèt, mwen renmen bay videyo m zoom. Men gwosè mwen, mwen pa yon moun ki gwo, jan nou wè m parèt nan lòt videyo yo, ok. Men kòman mwen ye, m vle nou konnen sa. Dèfwa lè nou wè yon moun sou Facebook la oubyen sou rezo sosyo, whatever kote ou wè l la, li pa wouj jan nou wè l wouj lan. Li pa gwo jan nou wè l gwo a. Dèfwa gen moun se lè w wè l fas a fas ou wè li bèl. Gen moun se lè w wè l nan foto li bèl. Gen moun se nan videyo li bèl. Gen moun tou, tout sa l fè, li rete bèl la. Li bèl ni nan videyo, ni lè w wè l fas a fas, ni lè w wè l nan foto. Gen moun ki tou bèl konsa. Gen moun antre nan foto wè l parèt sexy, epi lè w wè li fat, men gwosè vant, men gwosè l. Men gen moun nan tou, lè w gade w wè li fas a fas li anfòm jan w wè l sou Facebook la konsa. Pou fan mwen k ap mande m èske mwen konsa vre, men Merline nou an, men ti mèmè nou an. Nou wè l? Men Merline nou an. Pa bliye ale sou chanèl mwen tanpri sipòte pitit fi nou, sipòte mwen. Ale sou chanèl YouTube mwen, ban mwen yon like, abòne avèk chanèl mwen, pa kite mwen, m konnen nou kite pitit fi nou dèyè. Mwen pral sòti, m te oblije fè ti videyo sa pou mwen, twòp moun ap ekri m ap mande m èske mwen, videyo mwen fè yè, lòt jou yo, èske mwen gwo konsa, èske se konsa mwen ye vre. Moun ap di, ou vin gwo, men sa ou vin gwo konsa. Non, mwen pa vin gwo, ok? Jan m nan e konsa mwen ye. Epi, ale, m ale. Tout moun pa bliye al abòne a chanèl mwen. Bye! I love you guys.